Èske jèn gason sa se mennaj Ariana tout bon vre? Nou jwenn anpil moun ki di wi misye se fiyanse Ariana, men gen lòt ki di tou Ariana poko janm repete a bouch li pou ta di se misye ki mennaj li. Ebyen nan videyo sa medam mesye nou pral gade kiyès ki gen rezon. Ekoute, jèn gason sa rele Dianly Gaëtan Lafontant. Gaëtan se yon trè bon chantè evanjelik. Anplis de sa, Gaëtan se yon mannken e nan moman n ap pale la yo fèk sot nome misye kòm yon manm nan katèl majistra mèri Petyonvil. Gaëtan se yon konsiltan an imaj, donk se yon jèn ki gen anpil potansyalite. Mentenan, èske Gaëtan avèk Ariana fiyanse jan sa ap pale a? Ekoute, premye kote moun rezo a te pral remake Gaëtan avèk Ariana sou nèt lan, se te nan debi ane 2025 lan kote yo te poste yon videyo ansanm, men se pa t antanke mennaj, se te nan kad travay yo te fè videyo sa. Sa vle di, se depi nan fen ane 2024 la 2 jèn sa yo ap travay ansanm, kote ke Pwoteksyon Sivil te nome yo kòm ambassadeur de la protection civile pour le département de l'Ouest. Se pandan seremoni an yo te fè videyo sa yo poste l. Sa nou tande a, moun TikTok te kòmanse mete moun yo ansanm di yo renmen koup sa yo ta renmen moun sa yo ansanm. Se depi la bagay la kòmanse. Sa nou tande a, Gaëtan te kontinye ap fè ti videyo pi souvan avèk Ariana, sitou videyo l fè avèk Ariana yo te gen plis reyaksyon. Moun yo te kontinye ap kòmante di koup sa trè bèl. Nou pa konnen vrèman èske se sou enfliyans kòmantatè yo, men konpòteman moun yo te kòmanse ap chanje. Jiskaske nan mwa fevriye 2026 lan, Gaëtan te pral poste videyo sa. Paske m pa t panse lanmou te bèl konsa. Se t ap twòp pou m ta mande Bondye yon moun tankou w se priyè m pa t konn pou m fè a. Moun pa konn renmen konsa. Ou vini ou sekirize sistèm mwen. Moun pa konn renmen konsa. Men nou ka remake videyo a on ti jan dwòl. Nou santi nan ekspresyon Ariana sa ka fèt la manke serye. Men jiskaprezan pa gen pwoblèm. Mentenan an nou gade nan videyo sa kote ke Ariana te fè kòmsi li tap kriye pou Gaëtan ki pral pati. Nou ka wè se kòmsi se tapaj Ariana ap fè. Men jiskaprezan sa yo pa ka anpeche misye se mennaj Ariana. Yo gen dwa chwazi prezante l konsa sou rezo a. Men gen 2 bagay ki yon ti jan parèt bizar antre Ariana avèk jèn gason sa. Ariana fè anviwon yon mwa nan peyi Togo. Aprè tan sa medam mesye Ariana antre Ayiti li pase pa Kap Ayisyen. Tout fanmi Ariana debake nan Wanament vin akeyi l. Men Gaëtan pat mete pye l, se jis lè Ariana antre Pòtoprens misye al wè Ariana. M pap ban nou manti medam mesye, mennaj mwen fè tout tan sa deyò mwen pa wè l. Premye moun ki tap devan, ki tap debake an chè e an zo nan Kap Ayisyen oubyen Wanament pou al resevwa l, se mwen menm, sa a se klè. Men jiskaprezan toujou, li gen dwa te gen yon pwoblèm majè li pat ka vini. Nou pa gen pwoblèm avèk sa, nap kontinye. Men ki kote bagay la te pral gate? Se pandan Gaëtan debake nan otèl Oasis pou l al wè Ariana, gen moun Lit TV ki te pral fè yon kout antrevi pandan tan sa avèk Gaëtan, medam mesye, vin tande avè m deklarasyon Gaëtan nan mikwo moun Lit TV. Bonsoir, kòman w ye? Bonsoir, mwen anfòm gras a Dye, ou menm? M anfòm, mèsi. Ou kapab di m ak kiyès mwen ye la? Ou avèk Lafontan Gaëtan Dianny. Ok, donk ou se Lafontan e ou se zanmi Ariana? Wi, m se zanmi Ariana. Vwala, men kisa Gaëtan deklare nan mikwo Monliss TV, Ariana se zanmi m. Se pa ni ti zanmi ni ma petite amie, men misye di Ariana se zanmi m. Kòman nou konprann deklarasyon sa? Epi tou, ban m fè yon ti rèktifikasyon pou moun k ap di Gaëtan se fanmi Ariana ke li ye. Moun sa yo fè konnen Gaëtan genyen menm siyati avèk Ariana, ebyen non Gaëtan pa siyen menm jan avèk Ariana. Misye rele Dianly Gaëtan Lafontan. Poutan Ariana li menm se Ariana Milagro Lafont. Lafont, Lafontan se pa menm bagay. Si yo ta fanmi tout bon vre, sa pa soti nan siyati. Antouka medam mesye, jiskaprezan dosye a rete yon mistè. Ariana genlè pran nou non prank ki pa piti. Men m remake anpil kòmantè k ap di yo pa renmen misye pou Ariana. Kòman sa? Di m pou ki rezon?